Tout istwa ta dwe kòmanse pa vwasi, vwala. Men istwa sa a kòmanse avèk senk zanmi lekòl, Kasi, Domina, Britney, Kati ak Naïsha. Paran Kasi te gen mwayen, yo te gade l kòm chouchou, paske se sèl li manman l ak papa l te genyen. Domina menm t ap viv ak tonton l, li te vin pi bon zanmi nan staf la. Domina gen yon èn nan kè l pou Kasi. Moun kay Domina yo te sèvi lwa, yo te sèvi espri malen. Li jwenn bon estrateji pou l detwi fanmi Kasi. Non, m konn ki fason m ba li. Ou konn tout ki fason pou ba li. Wi, m konnen. Antouka, nou konn kòman istwa a kòmanse, men n poko konn kòman l ap fini. Ann swiv, ann swiv, ann swiv, ann swiv, ann swiv, ann swiv. W ap chita ou menm? Chita. M ap ofri w, sa w ap bwè, m ap ofri w yon bagay. Qu'est-ce que tu veux à boire? Sa w gen la? W ap bwè diven? Oh non, m pa ka bwè, mwen renmen sou vit. Ou renmen sou vit? E wi. Konbyen fwa w sou deja? Sa te rive m yon fwa. Yon sèl ti fwa? Yon sèl fwa. Wa tout laj sa yon sèl ti fwa w sou? Yon sèl fwa m sou. Depi lè a, m pa vle wè alkòl ankò. Ou pa konn al nan fèt? M toujou bwè avèk kontwòl. Men ban m di w yon bagay. Sa m pral di w lan, m panse lè m fin bon sa w ap bwè a, kòm ou di w ap bwè alkòl, m ap ofri w yon ti dlo, apre sa m ofri w sa w ap bwè a. M cho anpil wi, alò m te genlè dlo. Bon, w ti jan timid, ou pa vle pale twòp, pase. Se natirèlman m timid. Enben? Ah! Madanm mwen, kòm mwen renmen w, m pa renmen fanm ki timid non. Men dlo a baby. Mèsi cheri. E m ofri w diven ou pa vle l. E dlo ou bwè. Sa k fè dlo ou pa bwè alkòl? M pa bwè alkòl. Poukisa w pa bwè alkòl? Tèt mwen yon ti jan fèb. Sa m sou byen rapid. Bonsoir. Nathalie, se Cassie, c'est ma fille. Donk, se sèl pitit fi sa m gen, li m t ap pale w la. Ou wè bèl pitit fi m gen? Cassie, voici Nathalie. Enchante. Enchante, Cassie. E Cassie, dam sa, e se li k ap avè w nan kay la, wi. E vre papa. Wi. Ou gen gou tou. Ou bèl wi. Ok. Ni mwen menm tou. Dakò ma chérie. Ma chérie papa. Dakò, dakò. Mwen ap pede mache. Ah, ou konnen m pa ka ret nan kay la sèl. Ou pa ka ret nan kay la, men tout kote ou ale fò w di m tande. Bèl pitit wi. Wi, se pitit mwen anpil, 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 anpil. Ebyen, se yon sèl pitit ou pa t ap janm ba renmen l. Mwen renmen l anpil wi. Bon kounya la m pa konnen si w ap fè m, si w pral fè m renmen w menm jan jan mwen di mwen. M panse w ap renmen m plis. Oh! N ap menm jan m pa kwè n ap plis. Li ka mache kouman pou li? Kote Sidye a? Menm sou machin nan m pa jwenn li deyò paske nòmalman li konnen m ap vini li kache. Sidye! Kote Sidye a? Wi. Kiyès sa k ap pale? Oh Manaja, kòman w ye? Sa k pase? Se ou ki madan Sidye a? Wi. Ou te gentan pa konnen m kounya? Ou pa t konnen e te mwen menm? Sa k pase? M pa bezwen konnen. Konnen ou pa sa p ap fè anyen pou mwen. Kote Sidye? Sa k pase ou bezwen l? Men m la. E mwen k madanm li, m panse avè m ou ka pale. Madanm, twòp pete radi, tande. Ou konn sa k pase? Di Si Djo la pou mwen. M gen 5 mwa depi m ap mande l touche kay mwen, l pa janm peye m. Di l pou mwen, aswè a m ap vin pran kle a nan men l, tande. E ba l 7 èdtan. Kay, de ki kay w ap pale? Se chak mwa ou m voye kòb pou yo peye kay isi a. De ki kay w ap pale? De ki kay ou vle pale? Ou fè kòmsi w pa konprann. Non, w ap fè, non, franchman. Genlè e nan rèv mwen ye. Chak mwa ou m voye kòb kay pou yo peye w kay. Ou konn sa k pase? Di Si Djo la pou mwen aswè m ap vin dèyè kle a nan men l. Men madanm, se moun ou ye menm jan ak tout moun. Fòk ou konn kijan pou pale avèk moun. Se chak mwa m voye kòb pou yo peye kay. Ou pa ka di aswè w ap mete m deyò, se yè m vini. M pa konn bagay konsa. Sa w konn la madanm? Ou konn sa k pase? Kle m ap vin pran pita. Non madanm, non non non, mezanmi, sa mouche sa ap mete moun la, bon m pral fou. Kote Sidjé la? Kote Sidjé mande? Avanse. Avanse! Vin ba non, vin ba, vin ba non, vin ba non, vin ba non. Leve atè a. Ou pa ka leve. Kounya lè w t ap boule lajan mwen, ou te konn leve pou al boule l. Avanse. Avanse. Bon, sa w regle a lajan kay yo? Hein? Sa vle di m ap travay di nan Sendomeng, ou pa respekte sa, se boule lajan. E derespekte wi yo sot fè m pran la. Derespektan m sot pran devan baryè a la, ou frekan twòp. Wè ou menm, ou pa respekte moun, ou pa respekte moun, eh, ou pa respekte moun, wè. Ou pa. M ap rele anmwe pou ou wi. Lè w t ap boule kòb kay yo. Ou te konn ap lage, lage. M ap rele anmwe pou ou, lage. Lage! Chita, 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 chita. Ou pa respekte moun ditou. Ou pa respekte moun. Domina vin ba nou. Men mwen, matant. Li ba w kòb pou manje? Non. Ah bon? Domi, tonton pa konn ba w kòb pou al lekòl. An m gen 3 timoun, m kite yo. Bon si m te kite yo la, w t ap fè yo soufri. Kijan w fè mechan konsa? Lè nou t ap renmen, e pa t konsa non. Konsa si m te kite timoun mwen yo la, ou t ap fè yo pase mizè tou. Ou pa ba l kòb pou l manje, ou pa ba l kòb pou l al lekòl. E pa dèyè do, e pa dèyè do l ap di sa non. Wi, m te gentan konnen w ap fè l pase mizè. M te gentan konnen w pral fè l pase mizè. Wi. M ap, wè, m ap kite w, wè, m ap kite w la pou manje mang Ayiti pou kont ou. M ap rete, w ap ret la pou kò w. W ap ret la pou kò w. Mesye, papa m gen gou vre wi. Li vin la, li pran ton bèl fi, menm si li pa fin, li pa ka pi bèl ke manman m, men m renmen papa m poutèt sa, li gen gou. Ti fi a bèl. Madmwazèl Cathy, sa w di a, e vre wi. Patwon vin la avèk yon bèl fanm. Bèl ti fanm, m annik wè fanm nan, mwen sèlman k pou ta di w kòman m santi m. Ou wè papa m tou? Papa w jènjan wi. Anpil. Li pa pran lwen. Petèt. Kòman? Li pa anyen. Li pa pran lwen, li pa anyen non. Mwen renmen poutèt sa. E m vini tou, si l te vin nan yon baka, m pa t ap janm aksepte. Wè jan m kontan tou. Wi. Bèl ti grimèl. Bèl ti bagay. Se kiyès wi? Al ouvè baryè a. Bonswa madmwazèl. Wi, se kiyès ou bezwen wi? Silvouplè, Kasi pa la? Wi, men l chita la wi. Dakò. Kòman w ye la? Mwen byen, pitit. Sa gen kè kontan konsa pitit? Pitit ban m zen. M pa bezwen chita non. Wi, m mèt chita pitit paske zen sa twòp pou mwen. E kwè w menm. Bagay sa m pa gen bouch pou m pale non franchman. Pale non pitit, ou gentan fè kè m cho. Se pa mwen menm k ap ba ou, ret tann. Papa m. Li vini avèk yon bèl fi nan kay la menm pou bèlmè m. M si tèlman kontan. Kòm zanmi konsèy m pote pou ou. Ou dakò bay bèlmè sa? Ou pa konn tande kòman bèlmè ap maltrete bèlfi? M pa wè l moun konsa non, li gon li gon. M pa dakò, kòm zanmi m ap konseye w cheri. M pa dakò bèlmè a. Ou dakò bèlmè a? E pou e papa m li ye. Èske pou l ta ret la pou l tou tris, fò l chache yon moun pou l met nan vi l. Bèlmè fò w pase mizè wi cheri, wa di m pa di w make sa. Ban m di w. Depi sou vizaj li, mwen wè li se yon bon moun. Li janti. L ap ba w avan gou avan cheri. Konsa bèlmè ye. M konseye w cheri. Manti, gen de bèlmè ki konn tankou la. Li vini kay moun nan, w ap wè l tou gen figi dyabolik la. Oh, malè pitit. Oh, gade, bèlmè a, oh, mwen menm kòm zanmi m konseye w, pa nan bay bèlmè. Oh, malè pitit. Ki radòt tenten bèlmè sa? Bèlmè konn nan sa bon. Ey, pou sa ti dam sa vin la, l ale li fè espre l frape baryè sa fò konsa? Ah, mezanmi li ye. Pa okipe l. Bèlmè w yon bèl fanm li ye. M wè l ap vin fè bri nan tèt ou kòmsi li panse li ka bat ou. M t ap moutre w sa m t ap fè l la. M t ap pran l nan kòlèt m voye l deyò la mwen menm la. E si l te bat ou? Bat mwen? E mwen k rele mwen an? Ou genlè poko konnen m. Kiyès? Jolikè de Fonvèrèt wi. Li poko konn mwen. M t ap moutre l kiyès mwen ye jodi a. Ou menm ou gen kouraj la. Ou vin nan lakou moun, vin frape bay moun fò konsa. Bon, m ta ba l defi tounen la ankò m moute. M fin avè l plat kraze sa. E konsa tifi sa ye wi. M pa ta renmen l fè m sa ankò mwen menm. Fwa sa m ap fache avè l. Ebyen m ap trase l. Ok dakò, m ta swete w fè sa wi. An palan de sa, madmwazèl Kati, m wè kot rès manje sou tab la, m mèt pran l. An, e sou sa te bezwen rive la? Non, e pa sa, e pa sa. M pa gen kè wè lè y ap jete yo a. Ou mèt al pran l. M mèt pran l? Ou mèt ale, ale. Serye? Talè m di w non. Oh, ok, dakò, madmwazèl Kati. Gade lè pou Kati. Domina, domina, domina. Kiyès moun sa? Kiyès moun sa k ap rele m nan? Domina, Oh. Domina. M tande aktris konsa moun nan. Ou pa bezwen tris ma chérie. Di mwen sa kap trakasew la, dim sa poum fè pou ou. Se yon moun mwen bezwen egzekite pou mwen. Oh non, ou twò piti. Mwen ka fè yon lòt bagay pou ou. Ebyen ok. Map baw ranpli yon lòt misyon pou mwen. Ebyen ok mon ami.